Salami fèt ak twalèt, moun pa dwe manje pwodui sa a. Sa se yon fo enfòmasyon ki t ap sikile an 2012. Ban m klarifye pou ou kisa egzakteman enfòmasyon an te ye. Avan 2012, se endistri nan peyi vwazen an ki te konn fè salami pote vin vann ann Ayiti. Selon yon rechèch kèk espesyalis ayisyen fè ki sòti nan lane 2016, yo rive demontre peyi vwazen an fè plis pase 8 milyon dola nan vann salami ak Ayiti pandan sèlman peryòd 2010 pou rive pou 2012. Pou kounye a, tandans sa a bese, paske majorite salami ki ap vann jounen jodi a sou mache ayisyen an, se antrepriz ayisyèn ki fè yo. Rezon an senp, se depi apre eskandal 2012 la, yon pakèt endistri ayisyèn pral kòmanse nan fè salami ak tout lòt pwodui derive yo, tankou òtdòg, janbon, elatriye. Èske salami fèt vrèman ak twalèt moun, jan enfòmasyon ki t ap sikile an 2012 la te vle rete fè kwè l? Avan, kite m di w pwodiksyon salami an fèt ak vyann poul, genyen ki fèt ak vyann bèf, osnon vyann kochon. Pafwa, li konn fabrike apati yon melanj vyann bèf ak vyann kochon. Resèt la senp, Aprè yo fin moulen vyann sa yo byen fen, yo ajoute epis ladan yo, epi mete kèk eleman chimik ak òganik ki pou ajoute sou gou l ak ba li koulè, aprè se annik depoze l nan machin pou rès travay la fèt ki pou bay egzakteman pwodui final sa a. Sa nou mèt kwè m, paske m te gen chans vizite yon izin ki t ap pwodui salami nan kad yon travay mwen te genyen pou m fè sou sa pandan peryòd la. Kounye a, ann reponn kesyon nou an. Èske salami te fèt ak twalèt vrèman jan enfòmasyon an t ap sikile an 2012 ann Ayiti? Repons la se non. Kesyon w kapab poze tèt ou, se ki kote enfòmasyon sa te sòti ki fè li te gaye toupatou ann Ayiti? Se daprè yon etid Proconsumidor te fè sou salami an an 2012. Proconsumidor la se yon enstitisyon nan peyi vwazen an ki ap travay sou dwa konsomatè. Se yo ki te deside rantre nan laboratwa ak salami an pou yo te kapab analize l. Ebyen rezilta rechèch yo a ta pral choke anpil moun. Nan kantite salami yo te pran pou yo kapab fè rechèch yo a, 97 pousan ladan yo pa t gen kantite pwoteyin yo ta dwe genyen ki se 16 pousan. Pwoteyin nan se yon eleman nou jwenn nan sa nou ap manje, li se yon eleman ki repare ak pèmèt selil moun byen grandi. 51 pousan salami nan echantiyon yo te pran an te gen yon kantite nitrit de sodyòm ki te depase limit. Eleman sa li menm pèmèt dire vyann ki nan aliman yo pwodui nan izin yo dire pi lontan pou yo kapab pa gate rapid. Manman penmba enfòmasyon an se, 15 pousan salami nan echantiyon yo te gen nan men yo pou yo fè analiz sa te enfekte ak yon bakteri ki rele Escherichia coli. Bakteri sa li gen yon lòt non ki rele kolifòm feko. Bakteri sa li menm li chita nan twalèt moun. Kidonk, depi yo fè analiz sou yon manje yo jwenn li ladan, sa vle di, kesyon ijyèn nan poze gwo pwoblèm nan fabrikasyon manje sa. Gen dwa se moun ki ap travay, ki ale nan twalèt ki pa lave men yo epi ki retounen vin reprann travay, brèf. Ebyen se aprè analiz sa enstitisyon dominiken an te fè a, nouvèl salami fèt ak twalèt la te simaye toupatou ann Ayiti e se sa ki te lakoz tou gen anpil moun ki te koupe relasyon manje ak salami an. Fòk mwen ajoute, moun ki konn rive enfekte ak bakteri Escherichia coli a souvan gen dyare. Pou moun bakteri sa rive touche nan fason ki pi egzajere yo, yo menm rive dyare san, gen lestomak fè mal, epi yo gen gwo vomisman. Sa k te pi chokan pou mwen nan nouvèl salami ki enfekte ak bakteri Escherichia coli a, se paske se pa t yon laboratwa ayisyen ki te rive fè analiz sou pwodui sa a. Sa vle di, se menm dominiken ki te deside pran salami a epi fè analiz sou li, Apre sa, yo pibliye enfòmasyon an. An reyalite, yo te fè l pou byennèt popilasyon pa yo a. Yo pa t fè l pou nou menm Ayisyen. Men kòm antrepriz dominiken te konn pwodui salami an kantite pou vin vann moun nan epòk sa a, se sa k fè Ayiti te twouve l konsène lè rezilta etid sa a te rive pibliye. E sèl mezi dirijan ayisyen yo te pran, yo te jis entèdi pou moun enpòte ak vann salami a nan peyi a nan lane 2012. Men, pou jouk jounen jodi a, Leta ayisyen pa t janm rantre nan laboratwa ak salami an pou rive fè yon analiz sou li vrèman pou wè egzakteman kisa ki te nan salami yo te konn vin vann nou ann Ayiti a. E deja nou konnen, pou nou menm ki vizite Repiblik Dominikèn deja, salami yo manje lakay yo a, se pa salami sa yo te konn vin vann nou ann Ayiti. M pa konn si n konprann kote m vle rive a. Gen yon direksyon nan ministè komès ann Ayiti ki regle koze dwa konsomasyon moun. Sig li se DCQPC. Sa vle di, Direction du contrôle de la qualité et de la protection des consommateurs. Ebyen direksyon sa pa janm gen yon bidjè pou l fè travay li. Epi se yon sèl grenn moun ki ap travay ladan. Sèl grenn moun sa se direktè egzekitif li e se li menm ki te fè nou konnen Leta ayisyen pa t janm fè okenn analiz vrèman sou salami an nan epòk li te entèdi pou moun achte l ak vin vann ni ann Ayiti. De pi gwo laboratwa Ayiti genyen ki te kapab fè analiz sou salami an, se Laboratwa Nasyonal ak Laboratwa Tamarin. Men youn ladan yo pa t konfime pou nou alepòk yo te rive fè analiz sa a. Laboratwa Nasyonal te konfime yo pa t fè tès sou salami an. Men Laboratwa Tamarine li menm bò kote pa l te vle jwe yon politik. Paske lè n te kontakte yo alepòk, yo te di yo fè yon tès, yo pibliye rezilta etid yo a sou sit wèb yo a. Ebyen nan epòk sa a, kòm nou t ap travay sou menm sijè sa a, nou te chèche toupatou sou sit la pou n te jwenn rezilta etid sa a, nou pa t kapab jwenn li. Kounye a, èske w gen yon mo ou vle kite nan kòmantè yo sou sijè salami an ki t ap fè bri kouri ann Ayiti a pandan yon epòk? Mwen menm, si m t ap gen yon kòmantè pou m te fè, m t ap di Leta ayisyen pa chèche gen kontwòl ankenn pwodui ki ap rantre ann Ayiti, sitou pwodui moun ap konsome. Depi yo ka rantre ti kòb taks yo a sou pwodui a, yo pa bezwen konnen si pwodui sa fèt selon nòm ijyèn yo ak si li kapab touye popilasyon an. E ou menm, se kisa w t ap di?